Audio Jungle. Audio Jungle. Jan bagay la ye a nou pap ka pran konsa, fò nou chache yon jan pou nou viv. Nou pa ka. Fucking viv men non vye peyi boss, pa gen anyen pou moun fè. Enben papa, kòm se papa m ou ye, m pale ansanm avè w, ou sipoze konprann mwen. Nou vin jwenn Jezi. Se nan Jezi k gen lapè. Bon Bondye, kote peyi sa pral? Men jan m te pale a, jodi a fè 5 jou m pa janm wè pita wè. Pa t di yo pa t ap pa rive pa ka wè la ankò. Mezanmi, depi 3 jou m la. Tonton! Jan bagay la ye a nou pap ka pran konsa, fò nou chache yon jan pou nou viv. Nou pa ka kite tout bagay ap pase konsa konsa epi nou menm manch nèg ak manch nan men ap viv. E nou, nou fini lekòl nou fè tout afè nou nòmal nou pa ka jwenn travay. Sak fè nou pa ka viv? A nou pral kenbe manch nou kounye a pou nou viv. Nou pral fè sa yon lòt fason. Nou pral mete plis may, plis kran pou nou viv. Pa gen lechwa non. M ap tann miche la pase kòm miche di l ap tcheke m la, m ap tann miche la. Shit man! Fucking viv men non vye peyi boss, pa gen anyen pou moun fè. Nèg jèn gason man, ou konprann, gen metye ou pa ka jwenn travay. Pandan se tan man, tout nèg k anlè yo man, e gwo palto yo se yo menm k ap manje, malere pa ka jwenn anyen man. Shit! Pa jwenn anyen pou fè man. Kyèt man. Fò m ta jwenn yon solisyon. Bagay la pap gen lechwa non, jan li ye a se konsa l ye. Jan peyi a mande la se konsa l ye pase tout moun naje pou soti pase mwen menm fò m manje fò m bwè, ou konprann, e fò m abiye, fò m manje fò m bwè. An ok, bèl kalkil. M kwè ke si mwen tcheke wa latè, m kwè ke kanmenm mwen ak miche, depi nou kominike, nou gentan ka fè tout bagay. Shit, fò m tcheke wa latè kanmenm! Yo men, sa k regle men? Ah, m poze men. Ah, dat m ap tann ou la non. Yo, ou konnen m te, yo, nan ba men m te fon ti bòste men. Ah, men. Yes, ou konnen m te tcheke ba yo men, m jwenn tou le de ba yo men, de ni kle wi frè. De ni kle bagay nòmal. Ah, monchè, depi m di w ba yo ni kle men, ba yo, yo gentan la deja. Epi nèg m byen konsantre la pou n al fè aksyon wi frè. Wi bèye se konsa wi paske m gentan di w sa wè demen swa nou pap nan kaka nou na pral parèt frè m epi nou fè sa nap fè epi nou fini. Yon sèl kout kle ye wè la nou pap nou pap nou pap pwoteje kenn moun sa l te ka ye a nap pran pou nou fè lajan pa gen lechwa non. Se sa l ye menn nou pa ka menn nou avèti nou jèn gason tout moun ap byen pase yo wikenn nou pa gen anyen nan men nou epi nèg anlè yo menm ap fòse manje epi nou menm pitit malere ap mwa grangou nou menm nou pa nan bagay konsa nou pral fè tout may nou mete tout kran nan mouda nou epi kran nan dan pou nou viv paske bagay yo pa ka konsa. Epi m te m gentan di w de bagay yo la, nou pap nan kenn bagay. Depi nou parèt se pran nèg la, baw. Wè la pa gen lechwa. Wè la n ape ale aswè a la, n ape met cho, n ape met chalè aswè a la, nou pap nan jwèt menm menm. Sa nou jwenn n ap pran. Nou jwenn kita pastè n ap pran, nou jwenn pa, sa nou jwenn n ap pran menm. Epi se sa l ye. Wi frè, pase pran sa nan ba l konsa menm. Shit. Nou rete menm, n ap pran grangou, pa jwenn manje pou n manje, ou konprann? Kote diri 15 dola, grenn magi te 5 goud li vin nan 10 goud, ou konprann? Telefòn, lè w mete l chaje pou 20 goud, ou pa menm ka jwenn 20 goud la pou chaje l. Epi pandansetan, nèg yo menm ap mande milyon, ou konprann? Yo ka manje tout lasent jounen, nou menm pa ka manje. Nou menm nou pral wè sa. Wè apati de jodi a, nou sipoze gen kòb nou, jan nou dwe gen kòb la pou nou vire nòmal, fanm an nan moun an. Yo pa rete. Ah, pa cho non. E sa wi frè m. Yo kòb nou dizon wi papa. Yo, nan pa pale. E sa wi. Moun ki va kanpe pou mwen devan lèzòm, mwen menm tou, m a kanpe pou li devan Papa a ki nan syèl la. Men tout moun ki va kanpe devan lèzòm pou di li pa konnen m, mwen menm tou, m a kanpe devan Papa m ki nan syèl la, m a di mwen pa konnen l. Sa se yon bèl vèsè nan Bib la. M sipoze pale ak ti gason m nan. Fòk ti gason m nan konnen ke Bondye egziste. Chak fwa m ap pale avè l pou de Bondye, li pa janm tande. Donk, li ta sipoze, m ta sipoze pale avè l maten an. Kote Donley? Donley! Kote w ye la? M pale w. Ti gason fò m pale avè l paske jan m wè l ap pati la si m pa fon pale avè l m wè bagay la ka pi grav pou li pi devan. Bonjou pa. Wi, sa k ap fèt? Anfòm papa. M te bezwen w maten an fon ti chita la. Dakò pa. Rale chèz la. Fon ti rale chèz la toujou non. Se papa w m ye, ou pa bezwen pè. Non papa, m pa pè w non pa. Ebyen, e m te bezwen fon ti pale avè w maten an. Wi pa, pale non pa. Ou konnen kòmsi mwen menm se Bondye m ap sèvi. Wi pa. Depi m leve, se Bondye ou wè m ap sèvi. Depi m ansanm avèk manman w, se Bondye ou wè kòmsi m ap sèvi. Wi papa. Sa vle di, e maten an, m anvi fon ti pale avè w. Mèt pale wi pa. Donk, e m pran desizyon kounye a pou kòmsi pou al legliz ansanm avè m. Chak jou m al legliz. Legliz pa kounye a, m poko prè pa. M poko prè. M poko ka al legliz kounye a. Sa k fè w poko prè? M poko fin pran plezi m deyò a. Ou poko fin pran plezi w deyò a? Non pa, m poko fini. Ki plezi konsa? Oh! Bon pa, aktyèlman la, demen Dye vle m gon pwogram m ap ale ladan la, fò w ta fon fason pou kite m ale. Ki pwogram sa? Paske tout zanman m yo ap la nèt. Ki pwogram sa? Nan anba nan otèl la wi pa. Anba nan otèl ki kote? Wi, Wendy ap jwe, e Toby, tout nèg yo ap la nèt pa. Ay di fò m pa ka pa la menm. Wendy ap jwe, Toby ap jwe. Bon menm Baky ap la. Pito w te di m, si w te di m Locha Remy ap la, Ti Bob ap la, si w te di m lòt ap la, ou ta prale. Men piske se atis kòmsi k ap jwe pou lemond, ou pa fon pa. Paske mwen menm antanke yon pastè, lè yo wè pitit mwen nan pwogram, yo wè l nan sesi, nan sela, kisa y ap pral di? Y ap pral kritike m antanke yon pastè k ap travay pou Bondye. Donk, ou p ap fè yon pa. Non, pa, silvouplè, fò ta kite m ale. M pa ka pale, pa. Tout zanmi m yo ap la nèt. Depi apre nou gentan fin planifye, n ap prale. Ban m di w sa trè byen. Wi, pa. Ou wè depi jodi a, ou wè cheve sa k nan tèt ou an? W ap koupe l. Kisa w di? Cheve a pa? Wi, depi jodi a. Men cheve a pa gen anyen non, pa. Bon, cheve a pa, li pa vle di anyen. Li pa vle di anyen? Bon, lòt jou m ap gade fim Jezi a, m wè Jezi a gen pil cheve nan tèt li. Non, koutim ayisyen, depi ayisyen kòmsi idantifye ou menm ou gon gran cheve konsa nan tèt ou, kisa yo di w? Yo di w se bandi, ou se chimè, ou se sesi, ou se sela. Alò mwen menm, ou sipoze koupe cheve sa imedya. Ah, pa sa e moun sou ki di sa, pase lè w imajine w gen moun ki gen tèt kale, gwo bandi yo ye. Gwo bandi. Vès a yo sou yo, gwo zam a yo sou yo ap fè sa k pa sa, e pa mwen. Enben, ok, si yo menm se bandi, mwen menm m pa dakò, ou pa dakò m cheve sa. M fin pale avè w, e pwogram ou pale m de li a, ou p ap fè yon pa ladan l demen. Pa, silvouplè, pa fò kite m ale. Mèt se sèl li pa fò kite m ale. Ou pa prale. Pa fò kite m ale, pa. M di w sa deja, ou pa prale. Men papa, kòm se papa m ou ye, m pale ansanm avè w, ou sipoze konprann mwen. Piske m di w m pa prale, papa, m pale ansanm avè w, kite m ale, papa. Mwen avè w, kiyès ki mèt kay la isi a? Ah, papa, m di w m pa prale, papa. Mwen m deja di w sa. Nenpòt fason ye, m pa prale. Ou p ap fè yon pa, ou p ap fè yon pa, m di w. Bon, m vle wè sa, m vle wè sa. M pa prale, m pa prale. Mwen te di w leve, mwen te di w leve. M pa prale, m pa prale, papa. Retounen, mwen te di w leve. M pa prale. Mwen te di w leve. M pa prale. Mwen te di w leve, ou pa prale nan pwogram nan. Ou p ap fè nil pa. Non, m pa prale vre. Ou p ap fè nil pa. Vle pa vle, m pa prale, papa. M di w pa prale. Lò te mèt gonde, papa. Fè pawòl la, antre anndan. M pa prale menm, wi, papa. M di w pa prale, w ap pale m sesi, sela. M vle konnen si se mwen avè w k ap kòmande kay isi a. M prale. W ap fè m wè w pou w ale. M pa prale, m pa prale si w pa konnen. M pa prale, m pa prale. Di l pap fè nil pa. Se konsa, se konsa wi, ou wè yo vin devni bandi nan sosyete a. Ou pa ka pale avè yo. Kounye nan banditis li vle al lage l la wi. Yon peyi si fwajil, pa gen kouran nan peyi a, m te kapab di w kòmsi ti gason w ap pale ansanm avè l, li pa tande w. Yon peyi si fè nwa, yon peyi plen kidnaping k ap fèt lajounen kon lannwit. Nèg la di w kòmsi lajounen y ap kidnape moun wi, m pa ta di w se sware. Yo! Ti dwèt pikliz la kay pase la menn. M pap nan kaka non papa. Ou wè kote m kanpe la, la nan peyi misye. Fò nou chache yon bon kote pou n abrite nou. Ou konprann sa m di w la? On fucking vye peyi. On fucking vye peyi menn. Nou sot pase on vye wikenn, nèg la fè ti dwèt pikliz, fè rizib konn son afè. Shit, ki kote pou n abrite? Yo, m wè ti kwen an la bon wi menn. N ap pran misye bò la. N ap pran fucked up misye la wi. Men pa gen lechwa non. Pa gen chwa non. Aswè a nou sou sòl la. Epi se nou k mèt game nan. Vwala ke ti kwen sa bon wi frè m. N ap poze la wi frè m. N ap poze la epi ti dwèt pikliz la wè pase la wi. Kò nan dan. Alèz. Sa ou pran pòz kon respè ou pa ba moun nan zòn nan. Bon m di w n ap pran miche aswè a. Lè nèg la fucking ap fon ti pase epi ou konprann nèg la pa ba w anyen li fè rizib. Bèy la se konsa l ye. Se peyi Dayiti ki fè l konsa. Anben nou menm aswè a. N ap fè l konsa. N ap fè l konsa. Ok. Kaka w poko pase toujou. Yo, pwogram nan byen pase wi papa. Mesye, pwogram nan byen gwo genlè. Se peyi a pa gen kouran wi papa ki fè nou pa bloke toujou. Yo, Don Nimi, se la m mete w papa. Ben, pa gen pwoblèm patnè, pa gen pwoblèm. N ap pale demen. Pa gen kouran menn, fò m fè prese pou m ale lakay mwen, ou konnen jan peyi sa ye menn. E fè atansyon menn nan koridò, ou konnen yon peyi pa gen kouran menn deja, sa m di w la menn. Ben, pa gen pwoblèm, m ap pran chanm mwen trè rapid. Ben, dakò zanman m, n ap pale demen. Dakò. Ya, respè. Yes. N ap pale. Fè atansyon tou menn. Wi, deja papa. Dakò. Ye. Ti peyi pa bon. Ay. Ou poko pase nan sektè a non wala. Alo cheri. M nan wout la la, kounye a m ap vini la baby. Oh bebe, m deja nan wout cheri m ap vini. Wi. Ah, ok, ok. Wi, ah, wi. Non, non pa gen pwoblèm bebe. Bon, m te gentan di w sa deja. M te gentan di w se yon ti blokis m te pran, m deja nan wout la. Wi. Wi, m deja anba la. M deja nan wout la la. Miche, ti jet pikli, sa mizik de ti chen, miche kote lè. Wi, m tande tout moun ap di peyi a pa bon. M pa prete cheri. A pou sa ou pa kwè nan mwen konsa? Bon m di w m pa. Chaje, frè. Kaka non, boss. Wi, bon ki pou m ap vini. Dakò, be. Se wi, si bon ti jet li yo mache non. Monchè. De koko. Men sa m t ap di a wi. Men jodi a gen 5 jou. Jodi a fè 5 jou depi m pa wè ti pitit la. Enben tonton, se paske tèt li di wi. Se pa tèt li di, men ou pa nan deswa genlè ou konplis wi. Mwen menm. Jodi a fè 5 jou m pa wè pitit la e kòman ou fè vin sot nan pwogram la epi pitit la pa vini, hein? Yon jou m al achte m ti tann mwen, li deplase m, lè m vini m pa wè non, m pa konn anyen. He, bagay sa fò m al lapolis wi. Enben se nan polis pou ale. Fò nou jije a de, paske ou ka soti ak pitit ou, epi ou vini ou sèl m pa ka jwenn li. Bon m pa konn anyen tonton, sa w ap di konsa. Ou pa konnen, ou pa. M pa konn anyen. Men sa menm ap ban m pwoblèm wi. Sa tonton? Tonton! Ban m pran ti tab la. Ii, an koze swa. Tonton! E kiyès k ap kraze vye pòt mwen an? E ki moun k ap frape pòt sa di konsa? A genlè se pitit la wi. Mèsi Jezi. Ii! Mwen al gade ki moun. Tonton! Pitit la wè tololey, men pitit la wè tololey. Eh! Ah, move nouvèl tonton. Eh, move nouvèl? Anfen, sa vle di pitit la mouri? Eh, mouri, mouri. Eh! Pandan m moute nan mòn, pandan m moute nan mòn nan tonton. Men dèyè a de mang. Kounye a m trape de mesye yo foure chache nwa nan tèt a pitit la. Kisa? Tonton, kenbe tonton, mezanmi, mezanmi, n pale a. Non, pa, non, pa kanpe. Pitit la ap touye w. Non, pa, tonton, kenbe tonton. Ay! Ann ale la. Woy, mezanmi, n pale a, m pa bwè kleren m sou m ap pise. Mezanmi, n pale a, m pa bwè kleren m sou. Ann ale tonton. Pitit la ap fin avè w, pitit la. Pitit la. Mezanmi, depi 3 jou m la, pwoblèm wi mezanmi. Yo wi. Ou ta mennen kidnape w tou menn? Wi, kidnape yo kidnape m. 3 jou m gen la wi. Ni mwen menm tou wi baz. Kounya papa m pa konnen kote m ye la menm non. Papa m pa konnen kote m ye la. Nèg yo poko janm ban m pale avè papa m. Depi lòt jou nèg yo ap ban m kou senpman. Bon mwen m nan kouri. Pou jan papa m pale m. Lè m pral nan pwogram nan papa m di m non pa ale wi. E kounya? Ni mwen tou wi papa m pale m anpil. Papa m pa gen yon goud menm non. Men vwa sa tankou m tande se vwa Donley. Wi e Donley wi. E ou menm kiyès m Delby? Wi se Delby. Oh! Oh patnè m nan, kòman fè kòman fè kite nèg yo pran w? Non apre lè Wendy fin frape apre sa apèn tonbe apèn monte kounya m di banm ale lakay la ou konnen peyi a pa gon jan l te ye bèy pa gen kouran m ap bat m rive lakay la bon nèg yo mete men sou mwen nan Lè m aprale lakay la, lè m fin mete w nan koridò a. Oh, gade koze mesye, mwen menm pandan m ap pase nan koridò, konn koridò a fè nwa, m fin pale ak ti dam nan konn m te di w la, san m te pale w la. Wi. Epi kounye a pandan m ap pase zanman m, menm kote a la, nenpòt 10 nèg debake sou mwen la. E nèg yo ban m anpil kou wi, nèg yo ban m anpil kou. Yo poko ban m pale ak papa m. Kou nèg yo ba w la? Mezanmi. Nèg yo tèlman bat mwen. M pa konnen. Mwen, m pa konn sa m pral di papa m menm. M pa konn sa m pral di papa m. Pou jan papa m pale, m di m pa ale, m di m ap prale. M nève. Prèske goumen ansanm ak li, men kounye a la mey. Papa m pa menm gen kòb menm. Solèy la kanpe. Lapli pa tonbe. Papa m ta latè senpman. Li pa gen espwa ak pèsòn non. Yo nèg, nou kite nèg yo nan raje a lisè la yo nèg, pinga nèg yo sove non men. Jan nèg sa yo ye la, m pa kwè nèg sa yo ka ale non menn, pase jan nou te mare nèg yo, m pa kwè nèg yo ka ale menm non nèg. Non, pafwa nèg yo konn gen pwen menm lè yo timoun konsa nèg. Ah, anben fò nou kontwole paske nou kite forè a lontan. Monchè n ap fouti moute, wè lè nou rive bò wòch blan la. Wè w pase pa anba, epi mwen ap pase pa anwo. Nenpòt nèg nou jwenn la menn n ap benyen nèg yo ak ke katouch wi menn. Fann tèt a yo. Fann tèt a nèg yo. Pa anse non. Tèlman swaf la, Donley, m swaf anpil. Bon, mwen m gon grangou la pitan, men pa gen jwèt menm. Nèg yo pa janm fini. Kòmandan pa janm parèt la. M ta mande yon ti dlo pou m bwè. M swaf anpil. M tande byen kòmandan. Kòmandan. Sa k gen, sa k gen, w ap rele kòmandan, kòmandan, kòmandan kisa? Silvouplè, Ayisyen ak Ayisyèn wi, tèt grenn parèy mwen wi, m swaf anpil wi kòmandan. Ou swaf anpil? Nan pansyon w te vini la ke nan òfelina w te vin la? Souf m ap koupe kòmandan, silvouplè, Ayisyen ak Ayisyèn nou ye. Ayisyen ak Ayisyen, yon lòt kadè n a kay wè sa m yo va vote kòb la tande. Mwen poko janm banm pale ak papa m non kòmandan. Ou tande sa gon cho konsa. Men m ap soufri la anpil. Yow, ou ale la twòp frè m. Kòmandan, kòmandan, ban m ka ti dlo a men kòmandan, silvouplè. Sa nèg sa yo gen ap plenyen la konsa? M pa konprann non kòman nèg sa ap pale konsa non nèg. Mezanmi. Papa m yon granmoun li ye se sa. Papa m latè l ap travay wi mesye. Tanpri papa m pa gen kòb lage m non souple. Bondye ap beni nou. M ap lage w wi lè w fin pote kòb la. Tanpri. Kòmandan! Yow! Misye gen lontan li pale la twòp. Misye gen lontan li pale la twòp. De so, de so. Se misye. Misye gen lontan li pale la twòp. Kisa w fè m sa? E sa Ayisyen nou ye. Yow, ou pale la twòp, ou pale twòp. Gade mesye. Wè a wè bon nou rele papa nou. N ap gen yon jou pou nou vin ak kòb la. Apre sa depi kòb la pa vini mesye m pap ban nou manti, mwen nan forè a la, se chyen k ap manje nou. E pa sa w tè! Ah monchè, si nèg yo pa fè sa n ap fann tèt a nèg yo la monchè. M pa la pou w ap pale anpil. W ap rele kòmandan, kòmandan kisa? Kòmandan, pa m pa gen ase mwayen pou jere nou non kòmandan. E legliz mwen ale chak jou kòmandan, pa m pa fè anyen ki serye non kòmandan. Li pa gen ase mwayen, w ap mache nan pwogram, w ap mache nan pwogram. Yo kanpe, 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 kanpe. Kòman? Kòmandan. Li pa gen ase mwayen. Ay! Kòmandan pitye. Ba misye kou non nèg, mwen ap jwe ak misye. Ba misye kou non nèg. Mwen ap jwe ak misye nèg. Kòmandan, e sa k ayisyen nou ye. Tèt grenn parèy nou wi. Wi, yo di w pale la twòp. Tande! Woy! Kòmandan! Pou sa nou ap bat nou konsa kòmandan? N ap prese ban m nimewo a! Nou rele granmoun an nou. Woy, pa Jan m te di nou an nou gen yon jou. Apre sa, m ap pral fann tèt an nou nan forè a mesye. Ay, lavi mande pou kalkile. Kounye a gade pa an wè. 30, 35, 95, 60, 89. Woy, woy, woy. Ii, ankò pye m ap fon ti kabech. Eh, men telefòn nan ap sonnen, li manke tonbe wi. Si m pa wè si ap sonnen la. Oh. Se pa son nimewo m pa menm rekonèt menm. Ii. Eh. Alo? Se m kòmandan. Wi! Kiyès ou a? Gade! Pitit ou a nan men nou. Degaje w! Ou vin ak 45 000 dola pou retire pitit w la nan forè a. Ou di m 48 mil dola, non, mwen pa gen pwoblèm, m ap ba w 92 mil dola. Ou wè apre sa, N ap fann tètèy. N ap fann tètèy nan mache a. Ou tande? An men pa gen pwoblèm, m ap pase pran pitit mwen la, m gen yon ti kòb la, la blank la. Epi m pral vann, m pral vann, m gen zèl a bèf. Sa w ap pale konsa? Tande w anvi tande menm fò tande sa y ap pase. Ah! Kòmandan pa fè sa, kòmandan. Epi lè pèm pa ka nan pale anpil tande. An men pa gen pwoblèm. M tande yo pale de 52 mil dola. M pa bezwen konnen. Ou tande lepè. Kòmandan pa ban pa gen kòb sa. Epi nou prale la twòp. Pa bon. Yo fè djòlò la. Latè la travay wi kòmandan. Yo fè djòlò la tou. M pale la twòp. Mwen se yon wa damou. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote dlo a, kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi vèt, li mete patiraj mwen. Maten an, m leve, depi yè swa, m te di pitit gason m nan pale nan pwogram nan, m pa janm wè l depi maten. M pa konnen, malgre m di l pale, l ale. Jezi, se ou menm ki konnen, pitit gason m nan nan men w. Bon Bondye, kote peyi sa prale? Ou nan peyi moun pa ka manje, moun ap pase mizè, kidnaping len sou lòt. Ban m wè si m a chante yon kantik. O jour béni, jour de victoire, j'ai vu, j'ai vu le roi de gloire apparaissant sur mon sentier. Il dit à mon âme ravie. Jezi mwen se yon wa damou, bonte li p ap janm fini. Onè. Onè. Kisa? Oh, se frè Kerry. Oh, frè Kerry. Talè m ap vin ouvri pou ou. Ok. Frè Kerry, pou dat m pa wè w. Ah, nou la. Antre non, kòman nou ye? Nou la. Nou la n ap frape, ann al chita pou nou pale, frè Kerry. Dat m pa wè w, frè Kerry, sa w regle menm? Ah, nou la avèk Jezi. Ah, mezanmi, frè Kerry. Yon ti bib m t ap etidye la maten la. Ban m pran chèz pou ou, frè Kerry. Ki mirak, frè Kerry? Bon, bagay yo pa twò nòmal. Mèsi. Pa gen pwoblèm, frè Kerry. Lakay ou ye, frè Kerry. Sonje m te pèdi, men Jezi te jwenn mwen. Li pran m lan labou, se li menm. Bon, frè Kerry, ki mirak ou vini la maten la? Sa k pase? Donk, se nan legliz la m t ap pase la, m gade anndan m wè w chita la, m jis pase ba w salitasyon. Ah, se vre frè Kerry, ou pase pou ban m yon salitasyon. Bon, se ase byen, se pa grav. Men, frè Kerry, gen yon bagay m anvi di w. E pa m pa wè w nan sèvis leswa, di m, esplike m sa k pase. Bon, pas, paske ou konnen zòn nan an danje, gen kidnaping nan zòn nan, se sa k fè ke m pa prezan nan sèvis yo leswa. Bon, se vre zòn nan danje, ou pa ka vini nan sèvis leswa yo, bon, ou konnen lavi toujou enpòtan pou nou. Donk, menm si w pa vini nan sèvis leswa yo, m ta renmen w vini nan sèvis lematen yo. Sa ap enpòtan paske ou bezwen nouri nanm nan avèk pawòl Bondye epi sa ap pèmèt ou grandi espirityèlman. Ou konprann sa? Bon, m konprann sa w di a, pas, e se sa k fè maten an m chaje kwa m pou m ale nan jèn nan maten an la. Jodi a vrèman, m apri kèk nouvèl ke zòn nan danjere anpil. Men ou konnen mwen menm se travay Bondye m ap fè, m pa ka pa nan lari. E m te kapab di w ke menm mwen menm menm m gen yon, depi maten an m leve la, se sa k fè w wè m pran bib mwen m leve avè l maten an. E pitit gason m nan m t ap pale avè l yè. Li di l ke zòn nan danjre, pa sòti. Ebyen depi yè l sòti, men maten an m leve la, m pa wè l. M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Donk mwen menm ou konnen kòm se Bondye m ap sèvi, maten an m leve m pran bib mwen. Malgre m t ap pale de Bondye l pa tande, e m panse kanmenm Bondye ap pwoteje li kiseswa kote l ye a. Donk, nou konnen pitit Bondye pa janm pèdi batay, paske nenpòt sa k ta va rive, Bondye ap toujou gen konpasyon pou nou. Se sa. Bon, nòmalman, pitit Bondye pa janm pèdi batay. Yon moun k ap sèvi Bondye an swa pa janm pèdi batay menm. Bon, menm si pit la pa yon moun ki konvèti, men akoz de mwen menm, pa konpasyon Bondye gen pou mwen, m panse kanmenm Bondye ap gen yon konpasyon pou li kanmenm. M kwè sa. Ok pas, bon, m pap twò rete non, kòm m konnen se nan jèn nan m ta prale, bon, m swete ke w kenbe la nan lapriyè, pa dekouraje, epi mwen menm answa m ap ede w priye. Bon, e nòmalman, ou konnen, moun k ap priye pa konn pèdi batay, mwen menm, e m p ap sispann priye. Paske se yon Bondye ki fidèl, se yon Bondye de glwa. M konnen Bondye ap pwoteje pitit gason m. Byen nou pa gen pwoblèm, m swete w e fè pridan nan lari a. M ap konseye w toujou priye tou, kenbe pye Bondye, paske se Bondye ki ka delivre w nan tout, nan kiseswa pwoblèm ou ye a, se sèl Bondye ki ka delivre w. Donk nou pa gen pwoblèm, pase yon bòn joune avèk Jezi, ke Bondye pwoteje w okou de wout la. Ou menm tou pas. Pa gen pwoblèm. Byen oke. N ap wè pita. Bon, nou pa gen pwoblèm e frè Kerry, nou pa gen pwoblèm e m te kontan vizit ou e m swete Bondye pwoteje w. E kenbe pye Bondye frè m wi. Dakò. Ou tande sa m di w la, kenbe pye Bondye wi frè m. Pase Bondye li menm se li menm ki tout bagay frè m. Oh! Pas, e pa aparèy legliz la la? Bon, aparèy yo la, sa w konnen, se yon ti pwoblèm aparèy yo t ap bay legliz la, donk m te ba yon bòs gade yo pou mwen, alò, m te oblije vin avè yo lakay la, m poko desann avè yo legliz la, men m gen pou m fè yo vin pran yo pou yo desann avè yo legliz la pou mwen. Dakò. Enben, oke pas, salye madanm ou pou mwen, e toujou priye. An kenbe la. Sonje m di w se Bondye ki ka nouri lespri a. Wi. Oke? Pa gen pwoblèm. Yon nèg sa w pa bay nimewo a? Wi kòmandan, m ap ba w li. An men ban m nimewo a vit non frè. 35 76 50 48. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, tèlman yo wont. Men tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Alo? Wi lepè. Se kiyès? Ou pa bezwen konnen kiyès. Non men m pa ka pale avèk yon moun m pa konn kiyès moun m ap pale avè l. Pitit ou a nan men nou. Wi, m ap chèche pitit gason m nan depi yè, m pa wè l. Anben se nan men nou l ye wi. Li kidnape? Jan w tande a. Oh tèt chaje. Èske w ka fè m pale avè l? M poko konnen si m ka fè w pale ansanm avè l non bro. Aprè nan wi, konbyen kòb pou m ba nou? W ap bezwen 45 mil dola. 45 mil dola? Ebyen fè m tande vokal pitit mwen an, m anvi tande vokal li. Alo papa! Papa! Alo pa! Bon, ou wè sa m t ap di a, m pale ak ti gason li pa tande m. Ok, nou pa gen pwoblèm mesye, m ap vin kote nou. Si w vle rele nou. Mezanmi wo sa m pral fè sa m pral fè jezi sa m pral fè sa m pral fè sa m pral fè sa m pral fè Men li wi m t ap pale l li pa tande enben jodi a yo arive kidnape l kounye a kisa m pral fè la. Kòm m fin rele paran nou, m fin pale ansanm avèk yo, Pou yo pote kòb la vini. Nou gen yon jou pou yo pote kòb la vini pou nou. Apre sa yo va vin ak kòb la. Wè m pa ban nou manti mesye. Wè ti bagay sa. Ti bagay sa. Se li menm k ap fè chen manje nou ok. Vwala tè. An nou fon ti koze menn sou kòde a la ou konprann nan fon ti koze M pa menm kwè papa m manje lakay la. La soupe la menm. Ah. E pa gen vin wè nou ankò manje an. Ebyen papa se ou m genyen, m remèt lavi pitit gason m nan nan men w wi. Kèt kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la menm? Kòm se Bondye m ap sèvi m pral kote Bondye e m konnen Bondye ap voye pitit gason m nan ban m la. Éternel notre Dieu, grand Dieu tout-puissant, le roi de gloire, architecte de l'univers. Mwen vin kote w nan lè sa, Senyè. Kote ke m gen pitit gason m, yo kidnape. Senyè, se ou menm ki te ban m pitit gason sa. Pa gen yon lòt ankò. M ap mande w tanpri, Senyè, kèlkeswa kote pitit gason m nan ye, se ou menm sèl m ap sèvi, se ou menm m ap loure. M ap di w ke mennen pitit gason m ban m lakay mwen, Senyè. Si mwen priye w, Papa, m pa priye w an ka de moun ki bon, men se nan non ou Jezi ki vi, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Zanmi k ap koute m, si w santi w tousèl, tristès anvayi w, pèsòn pou konsole w, Jezi s on zanmi ki pataje tout pèn. L ap seche dlo w yo e l ap ba w lavi. Ay! M mache anpil la wi. Ah tonton, mòn sa pa dous menm non. Ay, e pa manti wi pa dous. Ay, e pa manti wi pa dous. Ah mezanmi, mòn sa pa bon menm tonton. Ah, se sa k pou rive wi, ou pale yo pa koute w. Kounye a, gad, gad, ak solèy cho swa, ti bray la vin fè m moute nan mòn nan. Ay, ann ale, ann ale, ann ale. M tande nan 2 zè, m pa konn si se 2 zè 48, oswa 42, Ou kòmanse ki swa? M kòmanse grangou tonton. Ou kòmanse grangou. E pa nou k koz sa, lè nou pa koute granmoun. Lè nou pa koute granmoun. Yo, alatè, wè la, nou fin fè apèl la, n ap rey tann yo rele, nou te ba yo yon jou, wè la nou chita la, n ap tann yo la, ou konprann? Non, m panse kòb t ap tonbe deja. Ah, yo, yèswa menn nou dòmi la menn, nou pa bon ti gwòg menn, atò de lajan ke nou pa gen. Kòm nou te ba yo jodi a pou yo vin ake kòb la. Kounye a la, n ap tann yo la pou yo vin ake kòb la menm. Poukisa m pran manje? Al ki se pouse pou ta pouse, moute, moute, moute rapid non. Ah. Mezanmi, tonton veye la, mwen pa ka moute non. Moute non, wè moute. Mwen pa ka moute. E mwen. Gade pa yon granmoun. Gade nan kisa timoun mete granmoun kounye a. Ey! E kote moun sa yo se li granmoun mwen se mwen ki timoun kounye a. Gade nan ki lage wè. Ey, moute, moute, moute. Ey, manm. Ey. Tonton veye w la wi tonton. Ma veye w, ma veye w, pran, pran ma wè, pran ma wè. Ey, menm wout la m manke pèdi wi. M pa konprann Isit n ap fè. Ay, m kòmanse boukle wi. Anben tonton, ann rele moun yo. Anben ann rele yo, pase mwen yo pa janm rele nou, e pa pou dat n ap machwe la. E pa nan deswa ban m pran ti tablak. E, e pa tablak non papa. Talè pou pa fè moun pran di m pran tablak. Bon tonton ou pa konnen m fè zèv avan. Ah ok. Ou sonje nimewo a? Kòd la m ap retire, ban m nimewo a. E nimewo a m ap sonje se 32. 32. M di w 32 ou di m 32. 32 tonton. Ah ok 32. E 43. 43. E 55. 55. E wi, e men non moute wi. Ou konnen m te fè yon pase lekòl. L ap sonnen. L ap sonnen. M palan de sa, m wè telefòn nan ap sonnen. Alo? Ey, alo! Wi! Ki bò nou ye lwa? Se ou k pa ka wè nou lepè. Mwen m nan wout la wi, m pa wè nou. W ap depoze kòb la bò ti tranpe dife ou wè an. Ah wi, e kòb la la wi, malèt la la wi. Wi, m te di nou se 55 000 dola m ap ban nou. W ap jwenn pitit ou a nan fou chabon an. Anben oke, pa gen pwoblèm. M pa ka pale anpil. Pale ak lepè a twòp la wi menn. E sa ye? Ah monchè. Oke. Yo, kòb la tonbe, ase m tande yo di yo depoze kòb la nan fou chabon an. An met kontwòl sou nèg yo monchè. Depoze misye nan fou chabon an, w ap pase van la, w ti travye dife a, w ap pran kòb la. Ou konprann? Lè nou fin pran kòb la nou gaye epi bon. Ah, that's it. Se sa. Ay! Nèg bezwen lajan pou yo fonksyone. Men kòbèy la! An mete tablak la la. Konbyen? M ap byen pase. Ou pa konnen timoun pa pran tabak? Konbyen di nou, pou nou avanse pi devan? Anben, ann avanse. Sa bèl wi lè nèg fin travay kounya la wap wè rekonpanse. Lajan nou ap wè nan mouda nou, nap wè bon anpil wonm. Wè byen vire. Desann. An palan de sa, kiyès nèg sa yo ki tale pè a menm? Mwen menm wi, kòmandan. Ou menm? Wi, kòmandan. Anben, ou depoze ti kòb la, mwen menm, mwen depoze w nan fou chabon an, si yo vle, ya vin chache w. Ou wè la? Bondye byen mare misye. Ya, depi yo bouje, n ap tire w. Ou menm menm, voryen, yo poko depoze kòb w la, de. Wi, kòmandan. Anben, ou li li san lè sou kòd nou mete nan tèt ou pou nou toufe w. Kòmandan, pa fè sa. Ah. Ok. Vwala te demare ya misye pou misye mache, men an lili. Non, non. Nou va demare man misye. Bondye beni papa m. Malgre papa m ap pase mizè. Bon papa w vòlè tè ye, w vin di Bondye beni papa w. Non, mache non papa. Eh, n al jwe. Mezanmi, m bouke. Ah, on va aller dessus, gade w mèg. Ah, tonton, bon, m Non, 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 non. Ey, pa bon pou depi maten m ap manje. Ey, di pou m te pran nan tablèt la. Bon, bon, mande bon manje sa. Non, non. Wala fè kontwole sòl sa lan la. A bouje menm. Ou nèg sa chita la. Ah wi kòmandan, m ap chita kòmandan. Ay. Woy. Li pa bouje la menm. Wi kòmandan. Woy. Woy. Nou ba misye yon dènye souflèt wi. Woy. Oh, ah! Non, non, m gen lè m pa manje mango. Tonton. An palan de sa, men nou rive, nou rive. An bon, mèt kite mango. Lè fini, si moun pa pran tablak. Ou mèt kite mango a. Wi, an palan de sa, nou rive, wi. Men kote yo fè manje a, yo. Kote yo eklere. Oh, men kay yo, tonton. Men kay yo. Lè lapli tonbe pou yo ka pa. Pou yo pa lwe. An nou gen pou kola sòl la pou nou pran kòb la, wi. Woy. Ay. M grangou, m swaf. Men kote nèg yo mete malèt la? Ah, malèt la la vre. La, e la lepè a mete. Nou kontwole sòl la. Lepè a ka vin ak chèf wi. Se sa. Nou pa ba manti, nou ta fè fas ak yo. E se bandi vin ak la menm n ap tire. Ann wè si kòb la la vre. Ah! Kòb la la. Nou fout bon. Gade si te bon kòb li ye non men. Jan bon ye la, li pa ka fouti pa bon. Oh! E sa wi alatè. Men nou repliye nan baz non. Repliye nan baz. M tèlman sezi wi. Ou pa wè m lage mangle nan wout la? Mezanmi. Ou wè m t ap fè diskisyon ansanm avè w la, m lage l nan wout la. Adje, bay sa, bay sa dòmi. Jan w tande l la, mwen m sezi wi. Mwen rete an la, fò m deja ale la, m grangou. Mwen m grangou tou wi, menm si w wè m sot manje mangle la. Non, mangle m ap bwè, menm bwè pa bay. Menm bwè pa bay de swa. M tande yon bri wi, men pita. Woy, men pita. Woy, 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 men pita. Woy, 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 men pita. Woy, woy, woy. Oh, papa. Wi, bat mwen anpil, wi, papa. Ou te mete nou an tristès toujou. Kouzin, yo bat mwen anpil. Papa. Wi. Papa, fò chache fèy sikòl nan jaden pou bat. Bat mwen anpil, wi, papa. N ap gentan diskite swa, tande. Dakò, papa. N ap gentan diskite swa. N ap ale nan wout la, paske nou pa ka pale nan radyo la. Wi. Ak ou, nan langaj, nan konpòteman. E menm zanmi m ap frekante dwe fè w plezi nèt ale. Adorasyon yo va pi efikas. M a tounen nèt fotokopi ou. E lè y a chèche m sou latè, y a jwenn rasin mwen plante nan ou. M ap di w jèn gason. Vin jwenn Jezi. Se nan Jezi w ap jwenn lapè. Se nan Jezi w ap jwenn lajwa. Lè w nan Jezi, vi w asire. M ap di w jèn gason, kite sa w ap fè a, vin jwenn Jezi. Deyò a pa gen anyen ladan l. Lè w nan Jezi, vi w asire. Ou menm jèn fi k ap leve, ou gen de, twa, kat mari. M ap di w, m ap di w jèn fi, kite sa w ap fè a, vin jwenn Jezi. Jezi va chanje lavi w. Jezi va ba w lapè. Jezi va ba w lajwa. Lè w nan Jezi, vi w asire. Sa, malè tan nou nan mòn nou, n a byen pase. O Jezi! Poukisa lè papa m t ap pale m lan m pa t tande l? Si m te koute l la, sa pa t ap rive jiskela. O Senyè! Menm lè m pa t tande papa m, fè yon bagay pou pitit gason w. Ou pa ka fin pran chaplèt, bòs. Sa w ap bat bouch ou konsa la? Dayè menm kòbo la mwen pa menm tounen menm. Sa m fè nou kòmandan? Yo, ou pa konnen peyi a pa gen kouran? Sa vle di ke ou mache twò ta nan zòn nan e nou pi mèt game nan. Dèfwa nou bezwen 20 goud pou nou chaje telefòn nou, nou pa ka jwenn li. E nou bezwen abiye. Si yo pa pote kòb la, kòman n ap fè abiye? Ou wè lepè a gentan vin ak kòb la, li konn prensip la. Kòmandan, m pa gen kòb non kòmandan. E legliz li mache sèlman. Men ou menm n ap ay fann tèt ou papa, n ap ay fann tèt an nou lage kadav ou anlè nan raje a pou chyen manje menm. Kòmandan pa fè sa pou djabe non kòmandan. E vre, poutan pa gen sa non, pa bò isi pa gen pitye non jwè. Kòmandan pitye. Wi jwè. Bondye kisa? Pou djabe nou kòmandan. Bondye kisa? Ay. Kòmandan m mande w padon. Sa m fè w kòmandan? Pouki w ap maltrete m konsa? Sa yo fè w? Wè latè. Ou poko kase pye, ou poko kase men w ap pale de maltrete men. N a wè fon ti chita lòt bò a la, n a wè fon ti regle kòb la. Ou konprann? Kon a pou n a fè bidjè. Kite voryen an la. N a wè kontwole nan 10 minit la. Telefòn nan va sonnen yo kote kòb la n ap fann mouda misye. Nou lage misye nan tou a dèyè nan forè a la vin ale la. Kòmandan. Ah wi, oh, Bondye fè mwen gras. M ap di w vin jwenn Jezi zanmi m. Se lè w nan Jezi vi w asire. Vin jwenn Jezi zanmi m. Lè w nan Jezi ou an sekirite. M ap di w kite sa w ap fè a zanmi. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi zanmi m. Lè w nan Jezi vi w asire. Lè w nan Jezi vi w an sekirite. M ap di w zanmi m, kite deyò a, vin jwenn Jezi. Lè w nan Jezi, ou menm jèn fi, jèn gason, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. M ap fini, m ap fini. O vwazen! Kòman w ap bouje la vwazen? Bon nou la wi, kòman bagay yo ye? Ti bway la m te di w m pa wè a, m pran l wi. E vre? Wi, men ou pa wè pa w la tou. Monchè, m poko wè pa m nan non, sa k pase? E depi lòtrejou timoun yo pran ti nonm nan, bon, m pa ka wè pitit la non. Depi lòtrejou, m te pale yo, an ta lage pa w la tou. Monchè, mwen kòm ou konnen se Bondye m ap sèvi. Mwen m leve m mete jenou m atè chak jou, ou konnen m nan lari m ap preche levanjil. Ah, ok, se sa l ye. Men m pa wè w legliz la, sa k pase? E pa fòt mwen, konnen peyi a, bagay yo chè nan peyi a. Kidonk ou konnen fò w travay. Ou konnen fò w nouri nanm nan. Wi, dèfwa pastè a vin legliz, vant ay plen, wi, li grangou, epi fò m plen tou, fò m travay pou vant anm plen. Pa mete sa nan tèt ou, fò w nouri nanm nan tou, M konnen fò w nouri nanm nan. Dèfwa vant pastè a plen, lè li lage legliz la, li pa lage. E mwen m gon grangou k ap tiye mwen, m oblije al travay. Bon, m ap tann ou legliz la, ou sipoze vini legliz la. Kòman timoun nan ye? Ah, timoun nan, yo bay anpil chaplèt. Bon, mwen menm e pitan m nan, m pa konnen si yo lage oubyen si yo pa lage. Enben, mwen konnen se Bondye m ap sèvi. Mwen, m bezwen priye tou. M bezwen pou m fè yon bon konvèti wi. Enben, mwen, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Vin jwenn mwen legliz la, m ap priye. Depi maten ou konnen m nan lari, m pa ka rete. E m gon bèf la m pral tire pou pitan an, se nèg yo bat li anpil, m pral fè bouyon bèf pou li. Men m ap kite yon zèl a bèf pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m vin chache lakay ou. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. M ap tann ou legliz la wi. Wi, wi, men dayè, e bèf la m tire. M ap di w frè m ak sè m yo, vin jwenn Jezi. Paske se nan Jezi k gen lapè, se nan Jezi k gen lajwa. M ap di w vin jwenn Jezi, lavi w va chanje. Lè w nan Jezi ou an sekirite. Lè w nan Jezi ou pa gen anyen w pè. Ou pa pè manbo, ou pa pè baka. Vin jwenn Jezi zanmi m. Vi w a asire, vi w a an sekirite. M ap di w zanmi, vin jwenn Jezi. Monchè, 45 000 dola ameriken, yon bon ti kòb wi. Sa n ap fè menm? Yo! Wè kòb la? Nou chak ap achte yon machin pou nou vire nòmal. Ah monchè. Ok. Te gen plan sa tou. Epi gon nèg wo nwa ki gon kay la vann anba a. Ok. Mwen anndan kay la gen tout bagay ladan. Oh, kay sa bon vre. Wè la moun pa ka vin fè anyen, moun pap deranje nou nan anyen la. N ap ka chita anndan n ap bwè kòman nou an la. Pa gen moun k ap deranje nou. E wè lè n ap bwè a nou pa bezwen fanm, nou pa bezwen anyen menm pou nou bwè kòman nou an. N ap chill, n ap boule lajan. Shit. Wè la, kòb la tèlman fè nou chè nou pa ka rete nan forè a menm. Depi la n ap fote mouda misye ak katouch nou lage nan tou a. Epi sa w tande a la. Ay nou pap rete nan forè a menm la. Menm. Ay fann tèt a misye epi nou gare. Fann tèt a misye. Ay cho. N ap domaje misye. Fann tèt a misye lòt bò a. San mank nou deja gen lajan pou nou boule lajan. Se sa nou te bezwen. Aprè fann mouda misye ak katouch la. Fè makak. Fè isit. Fè makak. Fò i konnen. Senyè, Senyè, ou konn fè mirak, sove m Senyè. Dega, e pa misye disparèt, e pa misye pa pran nan bal. Oh, men tande lè la gode wi nèg, men fè peyi. Mwen si w vle rete nan rache a, ou mèt rete. Rete nan kisa menm? Oh! M genlè libere. Kote m ye la? Hein? Oh, sa sanble se yon wout wi. Mèsi. Mèsi Jezi. Wi, frè Jackson, jan w tande l la, se ti moso tè sa, li te plis wi. Bon, ou gon bon jaden la wi. Mezanmi, li te plis, m vann li jis m te ka fè yo lage ti bway la. Ti bway la, ti gason lan yo te kidnape a? Wi, sa vle di sa ti moso sa m gen la. Bon mwen, pitan m nan yo kidnape, m poko janm wè l non, Bondye konn. Wi, Bondye konn tout bagay. Bon, tande non. E kann sa yo, kòman ou fè plante yo la menm? Mezanmi, kann sa yo, e pa pou dat m plante yo, yo poko janm fleri. Sonje ou gon zèl a. Kidonk kounye a yo poko janm fleri non. Kote, bon, e kote zèl a bèf m nan? Ay, zèl a bèf ou la mèt poze m, m pral ba w zèl a bèf. Oh, oh. Ou konnen depi maten nou deyò, e frè malfrendeng, nou sipoze ale wi, paske m vin nan jaden la, nou gade bannann yo, bon yo ponkò bon. Ou di m monte, bannann yo ponkò bon. Vòlè pa kite w gen anyen iswit la non. Ah. Anba nan deswa fò di m tande yon bri nan zòn nan wi. Genlè vòlè. Men sa m t ap di w la, vòlè wi. Monchè, jan ou rele.